Avèk lanmou ke m gen pou nou, mwen vini pou m di nou ke si nou pa kanpe, pa gen moun k ap kanpe pou nou. E sa voye yon egzanp, sa voye yon mesaj ba nou ki pou di nou konsa, nèg yo se pa jounalis yo ye vre, se lajan y ap fè. Paske nan tout peyi di mond, menm an Ayiti nou te wè gen youn nan moun Sogebank yo, swa Unibank yo, m pa sonje byen, ki te nan yon skandal, kisa manb yo fè? Yo fè li demisyone. Nou wè lè yon prezidan yon ekip fè yon bagay, kisa yo fè l? Yo fè l demisyone malgre se li ki prezidan ekip la. Nou wè li fèt ni nan baskèt, ni nan radyo, ni nan televizyon, nan tout lòt gran peyi di mond. Yon direktè lapolis e chèf, m kwè DEA ou CIA ou whatever sa l te ye a, sèvis sekrèt, ki fè l paske yo manke tiye Trump nan men l, next day ou wè l demisyone. Sa moutre w ke se moun k ap travay. Nou wè Trudeau, premye minis Kanada a, pèp la kanpe dèyè l, ou wè sa fè l demisyone. Sa moutre w, sa moutre w se pa moun k ap travay pou lajan, se moun k ap travay pou peyi e se moun ki kwè nan dinite yo. Sa voye yon mesaj ba nou pou n moutre w ke Theriel Thelus pa gen dinite. Sa voye yon mesaj ba nou pou n wè ke Theriel Thelus menm lè l ta vle kite sa l ap fè a men kòman l pral fè kòb. Men! Men! Virgil! Kounye a se pou n ap poze tèt nou kesyon. Direktè radyo yo, mèt radyo yo ki pa pran yon desizyon ki voye yon lèt fòmèl bay Theriel Thelus pou l di monchè kontra nou ansanm avè w p ap ka kontinye paske ou fè twòp erè minim. Ou fè yon erè deja ou di ke ou wè Sexy avèk zam nan men l sou Nazon an, ou wè Sexy k ap kondwi machin bandi pou l rantre kote pou l rantre, tann ou w ap vin ak foto. Ou pa janm vin ak foto. Mèt radyo yo pa di anyen, pèp ayisyen pa di anyen. Theriel Thelus kanpe, li itilize yon fo sniper. Li voye al ravaje Kafoufèy. Direktè polis pa di anyen, direktè radyo yo, mèt radyo yo pa di anyen, pa gen moun ki di anyen. Moun Kafoufèy mouri, Kafoufèy boule, pa gen moun ki kanpe ki di anyen. Sa voye yon mesaj ba nou ankò pou di nou kòman sa pase. Janmsotba vini, li bay Theriel Thelus yon pakèt fos enfòmasyon. Li pran yo, li itilize yo, li pase yo nan tout radyo, radyo Zokiki, radyo Jean Renel Senatus, tout lòt radyo k ap tande l yo. Pa gen pyès direktè k kanpe, ki voye yon mesaj fòmèl, ki fè yon lèt ki di Theriel Thelus, nou p ap ka travay avè w ankò, twòp erè minim. Pèp ayisyen jodi a, mwen vini pou m di nou, fòk nou konprann ke nèg radyo yo p ap travay tankou moun ki gen radyo vre. Fòk nou konprann ke nèg radyo yo se avèk yon pakèt mafyozo, se yon pakèt yon moun ki pa edike, se yon pakèt moun ki pa gen fòmasyon vrèman ke y ap travay paske Ayiti se yon peyi babar pou yo ka kraze Ayiti. Pèp ayisyen, jodi a mwen vini pou m voye mesaj sa a avèk minis jistis, avèk direktè jeneral lapolis la. Direktè, anvan pou m voye mesaj sa a ba ou, fò m pran tan m pou m felisite w pou travay ekstraòdinè sa ke w ap fè. Direktè, sonje, Theriel Thelus te di li pa bay alye gang repons, li pa reponn alye gang. Theriel Thelus te di li pa bay gang mikwo l pou gang pale. Men premye bagay, nèg ki te di ke se yon se Zokiki k ap ba l zam pou kraze laplèn, Yonyon, bon zanmi Yonyon, bra dwat Yonyon, li kouri al Sendomeng, li itilize radyo Theriel Thelus, Facebook Theriel Thelus, pou l te ka fè mesaj pase pou l di ke l pa nan gang ankò, e kounya se kontre gang ke l ye. Theriel Thelus se premye moun ki te ba l radyo, premye se premye moun ki te ba l e platfòm ni pou l te ka lave tèt li. Dezyèm bagay ankò, Magalie Habitant, chay te tonbe sou do l ki di li fè tiye moun, dwòg, l ap travay pou phtk, l ap fè si, l ap fè sa. Theriel Thelus se premye moun ki ba l radyo. E radyo sa yo nou konn pou kiyès yo ye. Ki ba l radyo pou l te lave tèt li. Men 2 semèn pli ta, kiyès direktè lapolis la arete? Se Magalie Habitant ke yo jwenn tout prèv ke li nan konfyolo avèk gang. Men m konprann jiskaprezan se yon pèp k ap dòmi. Men direktè lapolis la, m mande w, anvan m felisite w, m di w mèsi pou bèl travay sa ke w ap fè. E m kwè nan ou, nan Ayiti ki gen pou l chanje a, paske Morvan, ki awogan, ke anpil moun rayi, kanpe sou entènèt ki lage defi, li di, nenpòt moun ki vin ak dosye w, li pa janm pale de ou ankò. E pa gen moun ki vin avèk dosye w vre, pa gen moun ki pale de ou, sa vle di ou son sitwayen onèt, ou son direktè de lapolis onèt. E se sa k fè Theriel Thelus te vle voye w ale. Men fè travay ou, paske an dwa, Morvan di m ke w edike anpil, ou etidye anpil, an dwa, ou konnen lalwa gen dwa pou l fè retwospeksyon lè li se an favè akize a. Jodi a m mande w pou fè lalwa fè yon retwospeksyon pou moun Kafou Fèy yo, pou fè lalwa fè yon retwospeksyon pou moun Dèlma yo, pou fè lalwa fè yon retwospeksyon an favè snaypè ke Theriel, pou fè lalwa fè yon, eskize, pou fè lalwa fè yon retwospeksyon an favè Sexy ke Theriel Thelus te akize, li di konsa ke l wè l avèk zam nan men l sou wout Nazon, li wè l k ap kondwi e l ap vin ak foto, jiskaprezan foto yo poko vini. Direktè lapolis, m pa nèg ki janm vin bay presyon sou entènèt. Gen travay k ap fèt. Dezyèm pati a fèk kòmanse. M mande w, nan non pèp ayisyen, nan non moun ki viktim yo, silvouplè, fè travay ou, ou konn tout sa pou fè, pou Theriel, minis jistis, pou Theriel, m konnen anpil nan nou pè Theriel Thelus, men m pa kwè se ou menm. Fè travay nou, pou pèp ayisyen ka kontan, paske direktè lapolis, objektif ou, rèv ou, travay ou, se pou pèp ayisyen w ap travay, se pou pwoteje pèp la e pou sèvi l. M santi ke gon neglijans ki fèt, paske pèp la pa pwoteje vre, pèp la se tonbe l ap tonbe anba moun k ap vann mikwo. Pwoteje pèp la, sèvi l, anvan m ale, moun radyo yo ki bay Theriel Thelus, radyo pou Theriel Thelus ap fè difamasyon, san prèv, san anyen, pèp ayisyen mande nou pou n voye yon lèt fòmèl bay Theriel Thelus pou n mande Theriel Thelus pou l demisyone. Si nou pa fè sa, pèp ayisyen p ap kanpe, radyo yo n ap voye lèt ba nou, paske direktè lapolis la fè travay ou, direktè radyo yo, mèt radyo yo, fè travay nou, paske pèp ayisyen pa kapab ankò. Anvan m ale, m ap di tout moun ki fè kominikasyon yo, m bat yon pakèt bravo pou nou, paske m wè nou sòti. M santi ke nou te wont. M santi ke nou te wont de tèt nou pou nonb de tan ke nou fè ap etidye. Anpil an Ayiti, anpil Kanada, anpil Lafrans, anpil Lèzetazini. Mesye, m swiv tout mesaj nou yo e m swiv tout entèvansyon nou yo. M bat bravo pou nou. Men kanmenm, nou se yon pakèt bann lach, paske nou pa ka kite yon moun ki pa al lekòl vin prime sou nou pou nimewo 1 medya ki an Ayiti k ap fè medya pase, ki an Ayiti k ap vann mikwo. Jodi a mesye m bat bravo pou nou e kenb kontinye travay la pa kanpe. Janm Ayiti, janm sot ba, Université d'Ottawa, 14 ans d'études.